Gen sa e sa k tou restoran. Epi tout sa se pou ou la tou. E la, tankou summer, yo pral fè sa ki rele mete chèz tab la, pou yo pare pou summer la. Sa se moun ki fè, kòman dirè-je, valet parking, pou valet parking bagay sa yo. So, m pa t konnen lè restoran t ap bati, men m gade nan Instagram avèk Facebook, e di ke nèg yo kòmanse tout bagay from ground up. Sa vle di ke pandan ke li lwe plas la, li kòmanse from scratch. Sa vle di ke tout sa w wè la, se from scratch. Sa vle di ke se yo menm ki premye mete pyè la. Sa vle di ke l ouvè. Sa vle di ke se pa yon restoran kòmsi ke lontan kan ou ouvè yon restoran, moun nan deja gen plas la, la w lwe l nan men li, epi w rele designer ou kraze pou ranje. Non, sa fèt from, sa vle di ke restoran bati menm. Sa vle di ke plas la bati as yon restoran. Jan w wè li a la. Se poutèt sa ke m fyè ke pou m wè ke fò manmzèl take that bold initiative. Pou w pran 3 milyon dola in total, I mean, anpil ladan l se loan ke yo ye tou, w konprann? Pou w ouvè yon restoran konsa nan yon kominote pandan ke ekonomi an reyèlman tough kounye a la, youn, and then restoran ayisyen nan kalibè sa yo, se pa pou di ke nou menm ayisyen nou reyèlman sipòte vre. Nou plis abitye ale nan take out, al achte manje, manje bouyi bay sa lakay nou. Men pou vin nan yon restoran pou w chita, pou w mennen zanmi w, pou w vin nan yon bar, konprann, pou w ap tande mizik ayisyen, epi bagay yo reyèlman nan yon standard ke jan ke w vle a la, that's a different level. M t ap montre nou meni an la, n ap gade meni an, jan ke meni an ye. N ap gade meni an, w ap gade gen yon hamburger avèk french fries koute nenpòt 27 dola. Drink lan wè ke m pran la, se yon drink ki ka koute 20 dola. Se yon rum punch ke l ye. Ou konprann? Oxtail la ke m òdè a la, oxtail la ka koute nenpòt 40, 50 dola. So, sa vle di ke se pa pou di ke bagay yo cheap. Men, guess what? Nan nenpòt restoran nòmal ou ale, m garanti w, si w ap manje yon entree, yon appetizer avèk drink, ou nan 100, 150 dola pa pèsòn. So, therefore, se yon bagay ki nòmal. Ou konprann? Se pa pou di ke bagay yo, paske tout bagay monte kounye a la. Paske m t ap di nou dènyèman la, m te ale nan Georgia. Lè m rive Georgia, bagay sa yo. Kounye a sa se moun yo, se valet parking. Moun yo vini la, pake, vin pran machin yo la. Konprann? Valet parking. Bon, sa ke m renmen an, gen anpil, anpil black American ki vin la, ki vin sipòte yo la. E ti medam yo la, ap distrè yo. Konprann? Yeah. Tell them $3 for me too. Konprann? E medam yo ap byen kondwi la, distrè yo. Konprann? Y ap distrè yo. Konprann? So, se sa la, timoun yo vini la, yo vin sipòte. E sa m renmen avèk Black American yo, yo trè, trè, trè sipòtif. E ke Nash gen yon trè, trè, trè bèl network de Black American ki vin la, vin sipòte l. Chak fwa m vin la, Nash toujou gen yon litani de medam nwa. Black American, e pa menm Ayisyèn non, Black American ki vin la, ki deplase la, ki vin depanse kòb yo, vini. La fwa dènyè m te vin la, te gen yon gwoup de 10. Yo chita, yo pran tab yo, yo òdè manje, tout bagay sa yo, yo vin la, yo vin sipòte Nash. E se sa l ye. Kounye a la, nou mande ke pou nou menm nan kominote ayisyèn nan, pou nou fè pati pa nou an tou. Kòmanse sipòte kay nou. Paske sa li ouvè li, se pa pou nou senpleman ke li ouvè li, guys. Se yon bagay k ap fè nou fyè, k ap fè nou reprezante kominote nou. E se yon bagay, se yon trè bèl bagay ke li ye. Konprann? E di ke se fèt ou vini la, ou vin selebre. Se sa l ye. Konprann? So, se poutèt rezon sa ke dimanch m ap vini, m ap vin fè entèvyou avèk Naj, epi apre sa, guys, montre nou restoran, epi that's it. Apre sa, m ap fè nou konnen egzakteman ki kote ke m ap end up pou mwa de me a. Paske m gen plan la pou m ale Kanada, m poko konnen, m ap fè nou konnen egzakteman si m pral Kanada pou m al bagay. Se pa gade m ap gade, wi, si yo pot manje m nan pou mwen la, nan drink la, se drink mwen la, m ap gade ke si yo pot manje a. Konprann? So, e sa fè ke m deyò la. Gade Nico ki ta sipoze filme mwen pandan ke m ap fè bagay la, men Nico se nan telefòn li ye ke l ap koze. Men, kòman ke yon nèg kapab fè travay? Konprann? Se sa m t ap esplike blòdè a. M di blòdè a, lè w wè w deplase avèk pwodisè a la, nou rive, fò nou fokis, men nou pa ka kite lòt bagay pran tan w. Ou just ban m bèl vag, ou kite mwen pou w sot deyò w al pale. Epi ou kite kamera nan men mwen, kounye a pou m ap pale, pou m ap fè bagay. Kounye a, si misye te avè m la, m te ka anndan la, kòmanse fè de twa ti entèvyou avèk de twa lòt moun, ba nou anbyans lan. Men lefèt ke misye pa la ansanm avè mwen, m oblije soti deyò a la pou m kapab pale avè nou, bagay sa yo. But anyway, m pa regrèt, m pa regrèt, guys, ke m te vini aswè a la, vin gade sa k ap fèt. Paske m espere ke se yon sòt de, comment dirais-je, prélude. de lè ke m ap vin fè Naij entèvyou a pou dimanch. At least nou ap gen yon ide de kòman entèvyou a pral pase. Paske m gen anpil kesyon ke m pral poze Naij. M gen anpil kesyon ke m pral poze li apwopo de peripesi l pase pou l ouvè restoran an. Konprann? Wow. That's it, you done? I'm done. How do you like the service in there? I loved it. You love it? Yes, yes. Yes. Have a good night. Okay, you too. Yeah. Nico, se dezòd ou ye. Ou kite m la, ou sipoze. M te wè w te chita t ap bay. Non, non, pa konsa la. M resevwa yon apèl ki enpòtan. Fò m te reponn. Apèl enpòtan. Yon ti bagay ki te enpòtan. Oh. E pa ti bagay twò konplike. Oh, men Nico t ap resevwa l. Nico, lè n ap travay, jènjan, pa gen afè ou kite fò. Paske w te chita, m te wè w t ap bay. Menm si m chita, men kamera nan men m, jènjan. Mwen pran yon drink, m òde yon drink la. Ah. Pa li yo met sou tab la pou w la? Non, m t ap bwè ladan l, m kite l la. M òde manje a, m òde, kòman dirèj, oxtail la. Oxtail, ok. Ou di ou manje deja? Yeah, m manje. So m ka manje twa ka oxtail la. Degaje w. Konprann? So m òde oxtail la, se patnè a di m oxtail la bon. Konprann? M ap gade pri bagay yo, Nico, yo koute ti kòb wi, patnè. Non, yo koute bon ti kòb. Men, e kalite, e kalite. E kalite a? Men, kote w pral la? Oh, non, mwen, Men, e pa mwen k pa kenbe kamera. E mwen k pwodisè a, jènjan. E, en? E mwen, oh, oh. Gade yon jwèt, mesye. Gade, Nico pran kamera nan men m. E Nico ka jwe, mesye, oh. Brother a pran kamera nan men m, li pa konn sa l ap fè. M pa vle figi m parèt, mwen. Pa vle figi w parèt. Bon, yo wè figi w deja, Nico. Ki bò yo wè figi m nan? Moun yo wè figi w. Hein? Alright. Yes. Bon, fanatik se konsa, m parèt. Konprann? M sot travay de Brooklyn, epi mwen avèk brother a nou kondi dirèkteman, epi nou vin la pou nou vin distrè nou. Paske m te ensiste ke aswè a, m te di Duke, kòm w ap fè yon Caribbean night, ban m vin ba moun yo yon background kòman Caribbean night la ye. Konprann? And so far, Nico, kisa w panse de Caribbean night la? Fini? Yo talè. Yo mande w, yeah. Ok. Yeah, kòman w wè Caribbean night la, Nico? Sa vle di ke m gentan gen inèdtan la depi m live. Apeprè. Apeprè. Konbyen tan n gen live? Nou rive la a 8 è 14, sa vle di. 8 è 14. Oh, Nico, nou gen plis ke inè. Nou gen inèdtan menm ke n live. E nou pral manje, sa vle di ke n ap fè yon lòt inèdtan ankò la, apre sa ke n ap shut down live la. Ok. And then demen m ap live ankò, guys. M ap live demen swa vè zò 9 è di swa. Demen vandredi. 9 è, yeah. 9 è di swa n ap live demen, epi n ap chita nan ofis la, la, bagay. Jan ke m di nou an, live mwen yo pral diferan. Live mwen yo se live ki pral deyò. N ap pral deyò, nou prale nan plizyè lokal pou m fè live yo. Epi dimanch, m ap vini la pou nou fè live la. Pa live non, pou nou fè entèvyou avèk Nige. Konprann? So a la minit ke yo pot manje a, n ap rantre anndan. Rezon ki fè ke m pa rete anndan an nèt, e paske gen background music anndan, e ke m te bezwen kòmsi lè m ap pale avè nou pou n ka tande egzakteman sa m ap di. Ase apre sa, m pral rantre anndan, nou pral wè ke m pral manje, epi m pral kite pou n ap tande bèl mizik pandan n ap gade live la, nou ka tande mizik. Youn nan bagay ke m wè la, Nico, m pa konn si w fè obsèvasyon an. Nike sanble gen anpil black American ki vin sipòte l la. Yeah. Hein? Li gen anpil zanmi ki vin la, yeah. Anpil zanmi ki vin sipòte li la, bagay sa yo. Paske gen anpil ti medam ki vin la, ki vin sipòte Nige lan sa k ap fèt la la. But anyway, ou ta sipoze fyè pou gon zanmi konsa la, ou wè fè yon bagay konsa, patnè. Konprann? M trè enprès avèk sa ke manmzèl fè a, e ke demen m pa kapab ret tann pou m vin poze kesyon. Konprann? Anyway, ou pa bo menm? M pral pran drink mwen la, Hein? M pral rantre, m al pran drink mwen. Ebyen, men ok, ann antre anndan, jènjan.